Bonswa tout moun, yon lòt fwa ankò byenvini sou paj Deba Daken. Se yon plezi a chak fwa ke mwen gen yon posiblite pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou e pou m resevwa yon envite sou plato sa. E nou konn non pa m deja se Dalcin Bruno e di Black Fresh Up, anpil moun konnen m sou non sa. Jodi a la mwen gen onè pou ke mwen resevwa sou plato Deba Daken yon, kòman m ka di sa, yon madam, ok, yon madam, elle s'appelle Jenny. Jenny, ça va? Oui, ça va. E ou menm? Mwen anfòm. Kòman w santi w sou plato Deba Daken jounen jodi a? Paske mwen konnen w se yon fan paj sa e ou renmen mouvman k ap fèt la anpil. Mwen menm pèsonèlman mwen kontan retwouve w sou plato Deba Daken. E ou menm kòman w santi w? M santi m kontan. Strese men m kontan. Poukisa strese a? Ah, ou konnen, mwen ti jan pè moun. Vrèman? Wi. Oh, jan w ap lage la. Guys, jan m di nou an, e elle s'appelle Jenny, m panse ke l ap gen yon brèf prezantasyon ke l ap fè, piske nou pa konnen pèsonaj la vrèman. E di moun yo nan kèlke segond, kiyès ki Jenny? Non m se Jenny, jan Dalcin di, m se pitit Maurice ak Denise Henry ki fèt Deba. Mwen ne o Kanada, mwen se yon etidyant e m ap travay. E osi, bon, gen de moun ki konnen, se madan marye. Madanm Etienne. Bon, m gentan fè moun fou, m di madam Jenny. So, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Bon, e ou di ke ou fèt o Kanada. Sa atire atansyon m. Kidonk, kisa m ka di? M ka di Jenny se yon Kanadyèn? Oubyen Ayisyèn? M se yon Kanadyèn, men m prefere lè yo di m se Ayisyèn. Sa k fè sa? Esplike nou. Men de paran m se Ayisyen yo ye, Ayisyen se lansan m ye. Wi, m pa fèt an Ayiti, men mwen se yon Ayisyèn kanmenm. Ou se yon Ayisyèn. Men ou plis anvi yo di w ke ou se yon Ayisyèn ke Kanadyèn. Eben, m santi gen yon ti egzotism an Ayiti, etan Ayisyèn. E osi, pa egzanp, m renmen anpil le fè ke nou gen anpil koutim, inyon, kòmsi, m pa konnen, se lansan m li ye alò. Ok, sa vle di ou santi w gen san ayisyen k ap koule nan venn ou? Wi. Waw. Esplike m, depi a ki laj w ap vwayaje vin an Ayiti, piske ou pa fèt an Ayiti, ok? A ki laj, depi a ki laj w ap kòmsi vini Ayiti? Ki koz ou gentan adapte w ansanm avèk sistèm nan konsa? M pa ka di w ki laj m te genyen, men se lan 2013, an 2013 apeprè, ke m te kòmanse vin an Ayiti. Yon lè, papa m ak manman m annik di, ok, jodi a nou pral mennen tout fanmi an, nou pral dekouvri sa k Ayiti. Men, m te pè anpil, kòmsi anpil, paske avèk tout sa tout moun ap di m kòmsi, oh wi, lougawou ap manje w, bagay sa, oh li pa bon, bagay sa yo. Bagay sa yo al repete jis Kanada? Jiske Kanada. Aprè sa, tout moun ap fè m pè, wi, y ap kidnape w, bagay sa yo. Lè m vini, oh! Ah! Ou wè se diferan. Vrèman. Kòmsi tout sa tout moun t ap di m, se blòf. E blòf li ye nèt. Sa vle di pou ou menm, Ayiti, se vre ke gen kèk zòn nan peyi a ki pa bon, men imajine w kote w ye la nan Deba, fò tou di yo sa wi. Wi, nan vil Deba. Se sè. So, bagay yo, yo diferan. Wi. Men kòmsi mwen m plis renmen Deba ke Pòtoprens. Sa se sè sèten m te fè yon bout tan Pòtoprens, men m pa t renmen, m pa yon moun kòmsi ki renmen lavil. M plis yon moun ki renmen kòmsi lakanpay, plis lan kwen elwanye. Ok. M twouve ke w pale kreyòl trè byen. Kote ou jwenn aksan sa a? Piske w fèt Kanada, se si ke se fransè ki ta pral nan bouch ou, bagay sa yo. Bon, dayè te gen manman m ak papa m, pi m remèsye yo anpil, paske yo t ap toujou kòmsi pale avè nou lakay la. Trè kouraman an kreyòl, epi se pa t jis kòmsi kèk ti mo, yo toujou ap pale kòm yon gwo fraz avè nou. E anplis, m vin abitye vini Ayiti souvan, aprè sa, bon, mari m vin aprann kèk kòmsi, ok, lè ou di sa, ou pa ka di sa an menm tan, ou konprann? Ok, ya, kòmsi li vin, yeah, plis aranje bagay yo. Wi, egzakteman. Ya, so mwen renmen sa. Guys, jan m di nou an, e nou vrèman kontan pou ke nou genyen Jenny Monpérous ki sou plato Deba Daken. E bon, m santi ke li gen yon kontantman enòm. E mwen menm tou, menm jan ke m genyen l lan tou. Guys, m panse ke se yon entèvyou nou pral apresye. Ok? deja kòmanse voye ti kè pou Jenny paske nou konnen ke se pa fasil pou wè yon etranje vini, malgre l pa etranje vrèman paske manman l, papa l se ayisyen, men ke li w ap wè nan jan peyi an difisil la, li aksepte vini Ayiti e la li avèk nou an Ayiti. Jenny, ou di ke ou te konn tande kòmsi lougawou konn ap manje moun Ayiti, epi yo konn kidnape moun, men pa kont, ou vin gen bon konesans kounye a. Sa vle di, an bon kreyòl, ou vin gen nanm. Poukisa k fè ke, paske sa yo di a gon reyalite ladan l vrèman, menm lè ke ou menm ou pa wè l oubyen ou pa viv li. Poukisa malgre ou vin gen konesans, epi ou still toujou aksepte vini Ayiti, kòmsi vin pase yon sejou, vin pase vakans, sa pa deranje w nan anyen, poutan gen Ayisyen k ap bat pou yo kite peyi a, k ap, yo, ki vrèman ta vle kite peyi an. Ou menm ou vini. Bon, sa mwen ka di se plis fwa m, lafwa m ki fè ke m pa pè dyab, m pa pè lougawou, tout bagay sa yo. Alò, se sè sèten, epi kidnaping, menm afè, kòmsi m konnen m mete, kòmsi tout lavi m nan men Bondye. So, sa se sè e sèten. Egzakteman. Ok. So, sa se sè e sèten ke sa se pa sa k ap deranje m. Lè m te pi jèn, se sè e sèten ke m pa t gen konesans sa, m pa t gen fwa, on fwa gwo konsa. Alò, sa vle di ke la, m pa t ap dòmi byen, bagay sa yo, paske m pa t gen lafwa. Men, souvan m konn tande moun k ap di, oh, mwen menm m p ap janm vini Ayiti, m p ap janm mete Ayiti, Ayiti pa bon. Lè Ayiti ap bon, m ap vini. Ayiti te mèt pa bon, bon, m ap vini kanmenm. W ap vin ladan l? Wi. Waw! Fò m vini kanmenm. Sa se yon gwo bagay ou di la, se yon gwo deklarasyon. Ban m di w, otomatikman ou vin Deba. Depi 2013 w ap vin Deba, ok? De 2013 a jounen jodi a, kisa w wè Deba? Kòman w ka dekri Deba? On gwo chanjman. Gen yon gwo chanjman ki te fèt, wi. Pa t gen, lè m te vini, premye fwa m te vini, se te vrèman, men osi m pa t, m te timoun, so m pa t sòti souvan tou. Ok. Alò souvan m te kòmsi plis rete kay ton, pon, toujou. Kiyès ki ton pon nan? Ah, se matant mwen yo. Matant ou yo, ok. Wi, tant Pauline avèk tant Tony. Ok. So souvan m te konn ret la lòt bò, epi apre sa, bon, yo konn di tifi pa sòti deyò, sa vle di nèg yo ale. Yo jwenn ou. Yo jwenn ou kanmenm! Ah! Alò, bon, ben, se sè sèten ke la, kounye a, m vin gen plis konesans e tou. Kounye a, m ka sòti, bagay sa yo. Ou vin plis mature tou. Egzakteman. Ki vle di, mwen, m wè ke Deba chanje anpil, gen pakèt bagay ki pa t la avan. Ok. Epi, premye fwa nou te vini, nou te jis vini avèk kòmsi frè m yo. Ok. Apre sa, dezyèm fwa nou vini, nou deside mennen zanmi nou. Ki de Marokèn, ke nou vini avè yo. Epi yo te tèlman renmen la, men yo pa t konnen ni Nazi, ni Pablo, ni tout lòt bagay nou genyen yo. Tout sa yo pa t konnen. Yo menm se ti kan, ti jwèt lan lakou bagay sa yo. E lè nou di yo sa, yo like, yo vle tounen. Yo vle tounen, yo di, oh, m vle ale, m vle vini, oh, m vle wè sa. So, forè Deba chanje anpil. Ok. Jenny fèt nan yon fanmi kretyèn. E konbyen frè, konbyen sè Jenny genyen? M gen 3 frè e m gen yon sè adoptif. Sè adoptif, bon, depi manman m potko fè nou, e li te gentan pran yon sè m. Ok. Epi li fè l vin Kanada, tout bagay sa yo. Alò, se sa. M gen 3 frè, pi mwen menm se bebe a. Ou se bebe a, sa vle di se ou ki pi piti. Egzakteman. Waw! Epi ou gentan marye. E nan fanmi an, se sèl ou ki potko marye? Non, gen lòt ki poko marye. Ok. Èske manman Jenny, papa Jenny ap viv toujou? Wi. Ok, yo la. Wi. Yo Ayiti, yo Deba. Ok. Ok, Jenny, m santi ou gon fyète lakay ou lè w ap pale de Deba. Lè ke, kisa ki plis atire atansyon w lè w vin Deba? Mwen menm se yon moun ki renmen anpil lanati. Sa di tout sa ki vè, ble, tout le ciel, bagay sa yo, monte mòn, bagay sa yo. Paske se pa fasil pou w wè sa Kanada. Fò w al lwen, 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 lwen pou w wè sa Kanada. E, alò, m se yon moun ki vrèman, ki renmen lanati. Alò, se sè sèten ke, jan m di w, m se yon moun ki renmen lakanpay, ki renmen kwen vas. Alò, se sè sèten ke sa fè m kòmsi plis apresye deba e anplis mwen gen plis sekirite ke si ou a Pòtoprens. M twouve gen plis sekirite deba, tout moun konn tout moun, depi ou se yon moun ke nou pa two konnen, y ap jwenn kanmenm pou yo konnen kiyès ou ye. Ki dènye lè ki konn pran w nan lari deba? Sizè, setè, uitè? Paske mwen, deba m konnen deba yon ti jan safe. E mwen pèsonèlman, men se si ke ou se yon Kanadyèn, e Bon, mantalite a ka diferan. On sèl fwa m fè sa, pi se te 11 è. 11 è, ok. 11 è di swa. Epi, bon, se sè sèten ke pa t gen anpil moun nan lari, men m al lakay mwen, epi tout bagay te pase kòrèk. Ok. Men osinon, dabitid, se kòm plis vè lè 9 è, 8 è, apre sa m rantre lakay mwen. Ok. Yon kesyon m ta renmen poze w, se yon kesyon m kapab di ki vrèman pèsonèl, e èske Ayiti fè byen pou ou? Ou se yon Kanadyèn, èske Ayiti fè byen pou ou? Wi, anpil. Paske fò nou di tou ke m se yon moun ki travay, ki pral lekòl. E lè m vin Ayiti, se vakans m pral fè. Se vakans m pral pase. E m renmen anpil solèy, lanmè, bagay sa yo. Se yon bagay ke m renmen anpil. Alò wi, mwen menm m panse Ayiti fè m trè byen. Epi, m pa konnen gen yon bagay nan solèy la ki fè ke moun yo kòmsi yo klere. Ou konprann? Ok, yo klere. Yo klere. Ok. So, n ap wè nou menm, n ap inyore peyi a, epi ke yon lòt nasyon oubyen yon moun ki pa fèt nan tè a, li apresye tè a. Se sa ke mwen toujou ap di, nou menm Ayisyen nou gen yon tè ki rich, ok, nou gen yon tè kote ke nou menm nou pa konn valè l, m toujou konn tande, mwen m pa al Kanada, m toujou konn tande yo di Kanada, dèfwa li konn tèlman fè frèt, yo pa ka vire, yo, gon bagay ki rele nèj tou, konprann, o Kanada. Fon ti pale nou de eksperyans nèj o Kanada. Ah, nèj, nèj se kòrèk, se grèl. Lagrèl, sa se glas k ap jis tonbe sou tèt ou. Se kòmsi lapli men an glas. Alò, tèlman l fè frèt, apre sa, tout jou, tout kò w, ou pa santi men w, ou pa santi pye w. Ou jis anvi ret lakay ou. Sa poko gon, sa poko rive ke pandan ke ou pral travay nan maten ou di, ah, gen twòp grèl oubyen nèj, m pa pral travay? M pa ka di sa nan televizyon, ou konprann? Ok, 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 yeah, yeah, m dakò, m dakò. Yeah, m dakò. So, nou konn kòman bagay yo ye, men, e jan ke ou ban m enpresyon an, se ke ou montre m ke ou renmen Ayiti anpil. E m vrèman apresye sa, paske youn nan bagay ki genyen, e w ap wè gen anpil moun ki pa fèt. Pa egzanp, yon moun ki fèt Ozetazini, ou gen dwa wè l di l pa renmen Ayiti. E yon lòt moun gen dwa fèt Lafrans, men paran l yo se Ayisyen, yo gen dwa di yo pa renmen Ayiti. Men ou menm, mwen wè se diferan. M panse ke se yon trè bèl eksperyans kanmenm. Ki pi bèl eksperyans ou fè e lè ou vin Ayiti? Pi bèl eksperyans? Ou fè. Bon. Lè m rankontre Livenson. Kiyès ki Livenson ankò? Mari m. Ya, Livenson se mari w, ok. Wi, Livenson Etienne. Ok. Ki lan staff Deba Daken. Staff Deba Daken. Yo, gwo big up pou ou fè gwo pwen granmoun. Bon bagay. Ann ale. Gen osi, ben depi m antoure avèk fanmi m. Anfèt, sa se yon bagay osi ke m renmen anpil an Ayiti, se ke mwen antoure avèk fanmi m. Tandis ke Kanada, m gen anpil fanmi Kanada, men m pa wè yo souvan. Epi mwen menm sa se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen nan lavi, se fanmi. Alò mwen menm se yon moun ki renmen anpil fanmi m, epi isi Deba genlè tout fanmi m se Deba. Yo tout Deba, epi kòmsi m ka jis annik pase lakay yo, ki ann ale, ann al fè sesi, ann al fè sela, epi nou sòti. Tandis ke Kanada se kòm, oh, kilè ou bon? Ah, petèt le 12 janvier, ah, m pa konnen, m a wè kilè. Ou konprann? So, se plis lan stil sa. Men, wè, se sa. Alò, depi mwen reyini ak fanmi mwen menm. Bon bagay. Wi. Ya, èske Dieny, bon, Madan Livenson, èske Madan Livenson, ou potko ban m bagay yo, m potko ka di yo, èske Madan Livenson gen pitit? Non, m pa gen pitit. Pa ankò. Pa ankò. Ok. Guys, e jan nou te di l la, nou avèk Madam Livenson, Jenny Monpérus, si nou kapab di l konsa. e ki t ap pataje anpil bèl eksperyans e ki t ap fè diferant antre Kanada e Ayiti, e nou wè ke li di ke li plis renmen Ayiti ke Kanada, so m pa konn ki di sa, e mwen m anvi di sa tou, m pa ka di, m pa ka di sa. So, mwen, sa se yon sous de motivasyon ke li ye. Ok, avèk tout moun ki te Ayiti, ki vwayaje, ki di ke yo p ap tounen Ayiti, nou wè diferans lan. Lè ke, paske jounen jodi a la, tout bagay yo sou rezo sosyo. Ban m di w, ban m tou poze w kesyon sa. Kisa w konprann de rezo sosyo jounen jodi a? Mwen gen pakèt enfòmasyon ke rezo sosyo pa bay. Sa vle di, yo menm yo, y ap toujou chèche sa ki pa bon pou yo ka fè plis de view. Ok. Alò, yo pral toujou kòmsi egzajere sou sa ki pa bon, pou tout moun kòmsi ka, oh, oh, epi konsa yo gen view, oh, moun ap voye video ale, ale, ale goch dwat. Men, gen yon lòt kote osi ki bon lan rezo sosyo, se lè y ap pataje bòn nouvèl yo osi. Ok. Alò, gen, se yon kwen a de tranchan. Men ou kapab itilize rezo sosyo tou pou enstwi tèt ou. Egzakteman. Ok. Pou enfliyanse moun yo tou. Ya. Ki konsèy w ap voye pou jenès lan ki aktyèlman la sou entènèt e ki ap itilize TikTok, Facebook, se platfòm yo ki bay kòb, yo kapab itilize jounen jodi a la, se yon pakèt opòtinite ke nou genyen antanke jèn oubyen antanke moun k ap viv pou ke nou itilize rezo sosyo yo pou ke nou kapab fè kòb ansanm avèk yo, enstwi tèt nou. Ki konsèy ou kapab voye bay jèn ayisyen k ap itilize rezo sosyo sa yo? Se si ke gen ayisyen, depi yo leve yo rete yo sou TikTok, e y ap gade moun k ap danse, y ap gade moun k ap bay blag, men yo pa itilize l vrèman pou yo pote yon enèji pozitif. Ki konsèy ou kapab bay jèn sa yo jounen jodi a la pou yo kapab jere tan yo? Ki konsèy ke m ka bay, se ou toujou bezwen konesans, respè ak edikasyon. Poukisa? Se ke respè, fò toujou respekte tèt ou e fò toujou respekte moun yo tou ki lan antouraj ou. Paske ou pa janm konnen kiyès w ap pase devan ou lè w ap monte echlon, kiyès ki pral ede w pase echlon yo. Edikasyon, ou ka pa al lan lekòl epi gen yon edikasyon kanmenm. Fò w chèche pou konnen. Kòmsi jan ou t ap di konsa Black Ketchup, e nou gen rezo sosyo. Nou gen chans, nou gen rezo sosyo. Pakèt rezo sosyo konn di nou ou konn edike nou sou sètèn bagay ke lekòl pa di nou oubyen kwakseswa. M pa di li pa enpòtan pou n al lekòl non. Non, m pa di sa. Men li trè enpòtan. E osi konesans, tout sa ke moun yo di w ou aprann, ou ke ou aprann swa sou YouTube, sur TikTok, Instagram, Facebook, tout bagay sa yo, mete yo lan tèt ou. Epi w ap rive lwen. Nan nenpòt ki peyi, ke ou Ayiti, ke ou Kanada, ke ou Etazini, nenpòt ki peyi, fò toujou gen konesans e edikasyon. Osinon moun yo p ap janm respekte w. Se sa m genyen kòm konsèy. Bon, e m panse ke ou pote anpil, anpil, anpil bèl konsèy pou jenès la, e k ap trè itil yo. E sa k fè m di nou mezanmi, nou wè paj Deba Daken sa, so jèn k ap bay jèn konsèy. Guys, m renmen nou anpil, nou p ap fè anpil pale anpil, so m panse ke n ap satisfè de entèvyou sa kanmenm, e m panse ke nou aprann anpil de Jenny. A chak fwa ke li ouvri bouch li, li di yon pawòl, m panse ke gen yon pakèt bagay nou kapab aprann de eksperyans ke li fè Kanada, Ayiti, tou sa. Mwen menm se te plis ke yon plezi pou ke mwen te resevwa w sou plato Deba Daken. E m ap di w mèsi bokou, mèsi, mèsi, e paske w te reponn avèk envitasyon nou. E nou espere ke pou nou fè yon ti pale yon lòt lè. E sou menm plato sa, li rete ouvri pou ou a chak fwa ke ou gen posiblite pou w pase sou plato a, pòt nou ouvri, n ap tann ou. Dakò? Ok, mèsi anpil, m byen kontan nou envite m, paske sa fè m plezi pou nou envite m, paske m pa t ap janm panse sa. Men mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi tout moun ki t ap swiv entèvyou sa ansanm avèk Jenny, Madanm Yvenson. So, se te yon plezi e m ap ba ou randevou sou chanèl sa, sou paj sa ki se Deba Daken pou yon lòt videyo e k ap pi bèl toujou e pou yon lòt kontni tou. E rete konekte ansanm avèk paj lan, pataje videyo yo, like, kòmante. M panse sa ap fè nou byen anpil. Mèsi tout moun. Se te Black Fresh Up. See you guys.